Tata Alexandre al achte, al achte sitwon sa, kote l fè la? Gade de kaka m twouve mesye. Li gade gentan vini fè ji a, li gentan fè ji a m pa konnen. Men, talè. Alexandra genlè panse fè tansyon touye m. Bon mwen menm tonnè kraze m. M ta pito touye l. M ta pito touye l, peze kou l gade m touye l. Li genlè panse li pral fè sa k pa sa, fè sa k pa sa, vin fè jèn gason griye dan sou mwen nan bouk la. Oh, gade mache l. Gade mache, gade mache l. Li wè kòmsi li boul mouda l ap moute. Li gentan jèn fanm. Li gentan jèn fanm. Papa, sa w gen la? Sa m gen la? Kote w te ye depi tann dat m te E pa sitwon m t al achte dam nan pa t gen moun e kounye a m te kanpe m t ap tann li. E pa e sa m renmen avè w la wi. E pa gason la, ki, men, pran kòlè mwen non. E pa fòt mwen papa, m konn abitye bat ou deja, w ap di m pran kòlèt ou a. Depi tann dat kòmsi m gentan dòmi m leve la, men m panse se ji a ou fè, ou sòti wi. Dam nan pa t gen monnen papa. Li pa t gen monnen? Non, bon m kwè li kite monnen. Tonnè kraze m! Si w panse w ap vin fè nèg griyen dan sou mwen nan bouch, tonnè kraze m m ap fout koupe tèt ou tou. Ti frekan. Epi fout fè vit fè ji a ban mwen. Awa ou fout la, tout la sent jounen. Tout la sent jounen m ap depanse le kòb pou ou. Le kòb! Pou m fout fè levasyon. Mache la, al mache nan bouk la pou vakabon wè w. Gade, gade, kounye a sa pa janm pa pale, kounye a sanble nèg ki nan manifestasyon. Non. Ou pa janm pa pale anpil. Non monchè, e pa depi tann dat m voye ti pitit la la, e kounye a l ap parèt la wi. Men lè fini tou pa ka konsa non. Yon mwen, m pa renmen lè w ap fè m bagay konsa non. Ki kote sa? Matin, m pa renmen lè w fè m bagay konsa pou sa, pou pase w ap pase nan anba, ou pa ka fout pase, pa pase nan gran chemen an. E fout lè w ap pase pa dèyè jaden an. A men kounye a, nan jan peyi a ye la, kounye a pou w ap pase pa lari, an kounye a, yo ap ye la, m pa twò gran pou yo kidnape m non. Jezi! E kidnapè la menm, e tout moun, e tout moun kidnapè. Gade de kaka Matin. A vle di ou menm tou yo t ap kidnape w. Gade konpè yo pa betize w avè m. E pa moun m ye, yo pa ka kidnape m nan. Oh! Yo pa pran moun pou tach sa yo. E pou di ou menm yo pa kidnape w. Yo pa pran moun pou pa kidnape. Ata yon moun lou tankou kòman y ap pale avè w. Menm machin p ap ka pote w non. Ann kite bagay sa. Gade. Mezanmi, sa k pase menm? Oh, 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 chita non. Ah. Pa gen pwoblèm konpè pa. Ou fè m vin la menm biye sa yo menm. Ay konpè pa ou konnen depi m vin la nèg gen pwoblèm. Pa gen mo konpè m ou ye nou la nan bouk la ou konnen depi m vin kote w m gen pwoblèm. Monchè depi m konnen w pa janm pa gen pwoblèm. E tout pwoblèm nan tout kote l ye wi. Monchè konpè anba ban m esplike w byen konpè anba. Èske w ap tande m konpè anba? Ou mèt pale m ap tande w. W ap prepare bagay la manman souple! Konpè anba ban m fè silans m ap pale ansanm avè w fò w tande m wi. Fò w tande m konpè anba. Monchè konpè anba, m gen ti gason m nan. Li di m, li gon, apre la m ba l, m ba l, m ba l yon dènye vèsman pote lekòl la. Finalman m pa konn kòman lekòl sa ye. Enben, lekòl kounya la, se tankou kindègadenn, yo bagay li. Tanzantan yo mande w, m konnen nan lè w nan kindègadenn, tanzantan yo mande w lo papye pou timoun. Kounya lekòl kounya tankou kindègadenn, chak jou yo mande w, yo voye w mande lajan wi. Ah. Bon kounya bon pwoblèm vin gen la kounya la lekòl te gen lekòl te on jan lontan kounya m tande yo mete 1s 2 s 4 s e bagay sa yo met nan lekòl kounya kounya lekòl kounya e kòmsi e pèch wap jwe tankou e pèch wap jwe wi. Konpè anba pwoblèm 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 monchè m vin kote w la pou prete m on ti kòb paske ou konnen nou pa ka sòti wont lan bouk lan nou gen timoun n ap leve se pou nou fè edikasyon yo. Wi o. Nou pap sòti wont. E fè m ap goumen a pa m nan la gade gen madan pa lòt la. Tifi k rele Natacha a. Tifi madanm bò anba a. Eh m wè ki bò, m wè ki bò. M tande manzè ak chimè l ap koupe wi. Ak chimè manzè ap koupe. Mwen menm m pa gen pa m nan la mwen menm. Pou m lage l nan koupe a chimè non. Gade konpè anba, mwen m vin kote w la anba w ap pale de chimè. Atansyon anba. Pa bagay chimè la. Atansyon anba. Mwen m gen pa m nan gade tonnè kraze m. M ap goumen avè l e sa k fè m ap presire l. M ap presire l pou l pa al pran move moun. Epi e moun m vle a pou l pran tou. Bon konpè an pa, nou pa nan tout pale anpil sa yo. E m ap jwenn yon ti kòb prete nan men w. E konbyen kòb ou bezwen prete a la menm? Bon, premye vèsman an m te voye 2000 dola li. Kounye a si yo vin mande m la, si mwen 3000 dola li ye paske m wè prèske chak jou yo fè m peye lekòl sa, prèske chak jou. Kòm m gen yon ti kòb la m pral pote ke. Papa men ji a wi. Fout ji anndan. Oh! Konbyen anba? Non e pa sa, li wè m ap pale. Ou ta fout pot ji a ban mwen aprè.